Rekonèt vizaj Alpha. Anfèt, mwen menm tou, Mika, m kontan rekonèt ou. Pou m byen di w, m prèske rive wi, ou pa menm bezwen rive pi ba. Men pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, m ap rive. Bonswa manmi. Poko fa, kote w pral ak grenn sa m wè la? Kote w leve grenn limena sa? Kòman sa? Dat ou pa t ap travay la, m pa t janm wè w te gen fanm non. M pa t janm wè w te gen fanm. Kounye a la w apèn jwenn yon ti djòb, kounye a la w al ranmase yon grenn limena anba lavil w al ranmase l, ansyen kòd Ford 3 pedal sa a. Hein? Sa vle di e pitit mwen ou bezwen vin repare w? Eta m wè w ye la a? Pou wè pitit sa w ap gade la a, m pote l 9 mwa nan vant, m ba l 18 mwa tete. M pase anpil mizè anvan w wè l vin jan w wè l ye la. Men manmi. Kite mouda pitit mwen an repo. Pa anmerde l pou mwen. Paske ou wè pitit sa se li k pou leve m atè a. Mezanmi video sa gon bèl leson ladan. Gade video sa depi nan kòmansman jiska lafen, pa bliye abòne a paj Facebook la, kòmante, j'aime, pataje video sa nan tout gwoup, se sèl fason ke ou kapab ede nou avanse. Salut. Salut. San dout se ou menm ki Fa? Anfèt se mwen wi. Ok, papa m pale m de ou wi. Papa m pale m de jan w ap jere antrepriz la trè byen. Ok. El pale m de baz de done yo, kijan w byen ap jere sa wi. Li fè m konnen ke ou ede antrepriz la fè plis pwofi. Bon, se yon plezi pou mwen lefè ke ou di m sa. E lè patwon an te anboche m nan antrepriz lan, li te di m e li bezwen yon moun ki ka fè l jwenn e sa ke l ap chache a. Piske te gen yon karans nan antrepriz lan, bon, li mete m nan po m pou m ba l sa ke l bezwen an. M pa wè lòt chwa ke m ka fè ke ba l sèvis. Dakò, mwen kontan. Mwen menm se Mika. Mika? Wi. Anchante, Mika. Anchante. Anfèt, m tèlman kontan paske papa m anboche yon moun tankou m nan antrepriz la. Anfen. Bon, m kapab di plezi an se pou mwen li ye, piske lè m t ale nan antrepriz lan papa w te pran m, e m te vrèman kontan. M te di poukwa pa m pa ba l tout sa l merite. Dakò, m kontan dèske w fè le meilleur de ou menm pou mete antrepriz la pi an avans. Bon, m panse plezi an mwen li ye, e m panse m sipoze fè tout sa k ap fè papa w byen nan antrepriz lan, piske se pou sa l te anboche m. Dakò, m kontan sa. Poko. Sa e pa Fa m wè la a? Manti. Kot Fa jwenn grenn limena sa menm? Dat li pa li pa t ap fè anyen an, pandan l vin jwenn ti travay la, li gentan al ranmase limena pou vin manje ti kòb travay la? Manti, ban mwen tann yo la. Rekonèt vizaj Alpha. Anfèt, mwen menm tou, Mika, m kontan rekonèt ou. Pou m byen di w, m prèske rive wi, ou pa menm bezwen rive pi ba. Men pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, m ap rive. Bonswa manmi. Poko Fa, kote w pral ak grenn sa m wè la? Kote w leve grenn limena sa? Kòman sa? Dat ou pa t ap travay la, m pa t janm wè w te gen fanm non. M pa t janm wè w te gen fanm. Kounye a la w apèn jwenn yon ti djòb, kounye a la w al ranmase yon grenn limena anba lavil w al ranmase l, ansyen kòd Ford 3 pedal sa a. Hein? Sa vle di e pitit mwen ou bezwen vin repare w? Eta m wè w ye la a? Pou wè pitit sa w ap gade la, m pote l 9 mwa nan vant, m ba l 18 mwa tete. M pase anpil mizè anvan w wè l vin jan w wè l ye la. Men manmi. Kite mouda pitit mwen an repo. Pa anmerde l pou mwen. Paske ou wè pitit sa se li k pou leve m atè a. Manmi. Eva, m pa pale avè w. M pa pale a, m pa konnen et anba lavil ou t al ranmase fanm sa. Kounye a la, fanm bandi w ye? Di m non. Kalte cheve sa m wè k nan tèt ou an la. Pitit mwen an ou anvi dejwe? Di m non. Manmi. Pitit sa ou pa ka dejwe l. Fa, m di w m pa pale avè w. Kite m pale avèk limena a. Oh! Ou wè pitit mwen an, ou pap ka dejwe l cheri. Paske m redi anpil pou li. M travay di pou wè pou l rive kote l ye a. Sa k gen? Demwazèl la se pitit patwon antrepriz kote m ap travay la wi. Poukisa w oblije aji konsa? Mika, m vrèman dezole fason manman m aji avè w. Nan fason ke m t ap pale, pou jan m te okipe w janti, m pa rive kwè pou manman w te ka nan nivo sa. Dezole, m ale. Demwazèl! Fa, ekskize, m pa t konnen si se te pitit patwon. Men manmi, omwen, ou ta poze kesyon anvan ke w aji konsa. Ou konnen w ka menm riske fè m pèdi djòb lan, fason w aji an. Se pa fòt mwen, Fa. Ekskize. M pwomèt ou m ap chanje. Dakò, manmi.